Non pa m se Fresh la, King Rabòday ou konnen. Jodi a m deside envite nou nan yon bagay ki trè enpòtan, yon desizyon ke nou oblije pran, ke n pa gen lechwa. 28 fevriye, nou pral mache kont ensekirite, nou pral mache kont tout sa k ap anmède nou, anpeche nou viv, nou pral mache kont fènwa tout lajounen sa a. Nou pral mache kont solèy sa k pa janm ka leve, malgre nou cho, malgre nou ta vle di sa k devan nou an se limyè. Nou nan fènwa, nou pa ka sòti. Li lè pou n leve, pou nou mache. Ann pran lari a pou nou di non. Pou nou di non, nou pa dakò a ensekirite a k ap elwaye nou, epapiye nou, ki fè nou youn pa ka reyini, kat moun pa ka chita jwe yon domino paske tout moun pè al kay moun. Non. M ap la, 28 fevriye nan mach la, m ap tann ou. M pa pran lari souvan, men m ap la.